Vwala yon istwa yon patnè yo te rele Jeff. Kote li te gen yon demwazèl li te renmen anpil. Li te vin arive twonpe demwazèl la. Demwazèl la te vin arive bare li. Ebyen, ann al swiv sa k te pase Jeff, kòman Jeff te arive pèdi tèt li pou demwazèl sa. Ann al swiv. La kabann ta pral la, ok, pral la. Fè m ou ta prale, m gen randevou avè w. Cheri, ou pa bezwen nève, ok? M pa nève non, m pa t gen randevou avè w, pa ka t pran lakay mwen. M jis vin kote w la pou m ka esplike w sa k te pase. Woy, wè, ou pa nan kalandriye m. Ou tèlman pa nan kalandriye m ankò, e pa menm paj la m vire non, liv la m chanje. Love, tande m silvouplè. Tande m silvouplè. Kiyès ki love la? Kòman w rele? Bon menm non m pa konnen, kounye a w ap di m love, love kisa? Poukisa w pa vle tande m pou m esplike w sa k te pase a? Ban m di w, ou pa gen anyen pou di m. Dayè m te gentan wè tout sa k te pase, ou pa gen anyen pou di m ankò, ok? Cheri, silvouplè. Wi, oh, poukisa w pa manyen m, oh, w ap manyen m byen. Tande m, silvouplè. M pa konnen. Tout sa Jeff te arive di demwazèl la, demwazèl la pa t janm konprann Jeff, li pa t janm asepte avèk youn nan sa Jeff t ap di yo. Dayè l di Jeff li te wè tout sa k te pase yo. Ebyen, ann kontinye pou n kapab swiv sa k pral pase pi devan. Kèlke jou pli ta, mezanmi, doulè de lanmou sa ke Jeff te gen nan kè l pou demwazèl la. Jeff pa t ka sipòte ke ripti sa demwazèl la te gen anvè l la. E Jeff arive pèdi tèt li. Jeff fou. Jeff nan tout raje. L ap ranmase tenten atè. Li pèdi tèt li. Sa a te vrèman yon doulè atwòs pou Jeff. Jeff pa t konn sa pou l te fè, paske tout padon ke l te mande, li pa t jwenn yo. Men ou menm k ap gade istwa sa a, e byen ki gen moun ki pral reyaji, ki pral di ke Jeff pa t dwe met tèt li nan eta sa pou fanm. Men se lanmou mezanmi, lanmou nou konn fòs lanmou. N ap poze w kesyon an. Se ou menm fi, èske w pa t ap padone Jeff si l konnen li antò? Li rekonèt l antò, èske w pa t ap padone l? Èske w t ap kite l e pou l ta vin nan eta sa? Se yon bèl leson ke yo montre w ke nan videyo sa, fòk ou aprann padone. Fòk ou aprann konnen lè ke yon moun rekonèt tò l, fòk ou padone. Apre w fin gad videyo sa, lavi Jeff, fason Jeff arive fou a. Ou menm, reyaksyon w, abone a chanèl la, pa bliye.